Cheri. Di m non, cheri. Apa m rele w, tout rele m ap rele w avan yè, m rele w, m rele w, jis lè w resi pran apèl la, w sèlman di m alo sèlman cheri, epi ou tonbe apèl la. Ah cheri, ou konnen frè m nan jalou. Pa ou m te wè lè w t ap rele m nan mal, frè m nan vin pran telefòn nan nan men m. Wi, m sezi wi. Ou konnen frè m nan yon jalou cheri, ou pa t dwe pou te rele m. Ay cheri, m pa ka viv san ou menm, m santi m gen tout pwoblèm, m santi m malad lè w fè sa wi. Ah cheri, m konnen sa, ni mwen tou. E m renmen w anpil. Wè mwen m pa konnen, genlè Bondye k voye w pou mwen nan vi m. Ah ou konnen. Ou menm m wè se tout pyès ki enpòtan nan vi m. Ou wè, malgre m konnen fò w la jalou, wè m fè tout sa k depan de mwen men m vin wè w jodi a. Ou pa bezwen di m non cheri. Wi paske m renmen w menm lè m ta mouri pou m pa. Yo, talè m ap rele w baz, talè m ap rele w menm. Malica, sa m wè nan kay la la? Anyen non. Ou ap sote, kisa m wè a, kisa m wè a, e nèg sa, sa nèg sa vin fè la? Kiyès li ye? Ki nèg nèg sa ye? Reponn mwen, pale avè m, ki nèg li ye? Cheri, bagay sa ap peze anba vant mwen la wi. Kisa m wè la? Kisa m wè la? Èske se abitid sa m ba ou la pou depi yon moun vin lakay ou? Pa bezwen ap sote. Depi yon moun vin lakay ou, fò w pran chèz, antre nan chanm a moun nan. Si nou jwenn pou n al sou kabann, bòfrè, antre tande frè m. Ok, bòfrè. Si nou jwenn pou n al sou kabann, degaje nou tande. Ok, pa gen pwoblèm. Eben ok. Wi.